10 sur 10 nan chante, 10 sur 10 nan danse, 10 sur 10 nan pale, 10 sur 10 nan vole ponpe, 10 sur 10 nan jwe, 10 sur 10 nan enpresyone, 10 sur 10 nan tout bagay. Men mwens 0 sur 100 nan priye. Legliz de nos jours pa priye. La jeunesse de nos jours pa priye. Ah papa, si se pou bèl vokal la, yo gen bèl vokal. Si se pou kenbe on mikwo la, pou yo chante la, pou yo fè zòrèy ou dous. Y ap respekte tonalite yo. Y ap respekte nòt lan. Y ap chante byen. 10 sur 10. Pou jwe la, pran yo la, ale nan tout peyi, ale nan kan, nan sesi, nan sela. 10 sur 10. Tout bagay ap pase byen. Danse, ho ho! Ou ka danse avèk la jeunesse de nos jours. Ou ka danse avèk granmoun anndan legliz de nos jours. 10 sur 10, monchè. Y ap danse kòmsi yo te jay. Yo pa t janm aprann danse yon jou non. Men yo bay tout dans depi tanbou an frape, depi gita sonnen, kibòd la la, l ap swinge. Eh! Y ap danse. Y ap jwe avè w la. Oh oh! Y ap jwe byen. Y ap pran plezi yo byen. Men depi w tande lapriyè, bon, jwèt la gate! Paske se mwens 0 sur 100 pou lapriyè. Legliz dwe panse sou sa. Lidè yo dwe panse sou sa. Se sa fè w ap wè legliz lan jounen jodi an chaje moun, men no gras. Pa gen onksyon, pa gen dimansyon, pa gen pwisans. Jèn fi an la, l gon kansè la k ap grandi anndan l la, pa gon moun legliz la t ka wè sa. Jèn gason an la, li nan tout pwoblèm li la, pa gon moun ki ka wè sa. Jèn gason an, li gon kouvèti sirnatirèl ki bare l, li gon miray sirnatirèl ki bare l, pa gon moun legliz la ki ka wè sa. Men depi w wè sa, depi w wè gita kòmanse jwe la, zanmi sa pa danse. Gen anpil moun ki wè sa. Zanmi sa pa chante, gen anpil moun ki wè sa. Legliz, ou dizon les leaders. Pa ka di lidè, menm lidè yo pa priye.